Nou gen avèk nou atis Panch ki fè yon chita la, Panch sa k ap fèt? Oh, e Tchema 509 m la. M ap salye Junior la ki dèyè kamera, m ap salye w tou bro. E Gogo, pa fè sa mwen. E Bendjee ki devan w nan Gogo. Non, oh, m ap salye w tou bro. Ah, bro. My brother. Oh, your brother. M panse w di Gogo wi. Non, pa Gogo. Gogo pa bèl gason konsa mwen. Bon, sa, w a gade sa nan ti chita pale ansanm ak Gogo. M salye tout moun k ap gade e se yon plezi pou m la e pou n fè yon ti pale. Wi, Panch, kòman, sa ka eksplike prezans ou la aswè a? Menm jan ou la, e menm prezans la k fè m la. Èske m ka fè entèvyou a misye? M pa kapab vre non, men. Kòman sa k fè m la, li k fè w la? Alo, Junior, Junior the best. Chak moun la pou yon rezon. Enben, bon, rezon pa m nan, kòm m wè gen ti chiktay, gen ti shrimp, e poutèt sa m la. M wè w trè prezan papa nan aktivite yo. Mwen menm, m pa jounalis, m pa trè prezan, depi kilè w wè m? A dèfwa m te wè w nan movie an. Enben, nou gen menm fanmi. Nou gen menm fanmi k ap envite nou. Menm koneksyon. Bon, m pa ka di menm koneksyon non, paske m pa konn tout koneksyon yo frè m. Alò Panch, sa k ap fèt? Tout moun konnen w kòm gwo komedyen, men gen antèn ki di konsa ke ou gen mizik k ap sòti. Èske w ka konfime sa pou nou? M pa fonksyone a antèn. Lè m di antèn, antèn nou met sou ou? A kab m fonksyone, m pa fonksyone a antèn. E sou kab m ap woule la. Tout sa k gen pou soti, bon okontrè, tout sa m gen pou m soti yo, yo yon kote e mwen k soti aswè a, e menm, e sa k fè w wè m la a. Men poukisa w pa soti avè yo? Non, m pa ka soti ansanm avè yo paske e pa tout k ap itil aswè a. Ok, si w two serye Panch, èske w gen mizik k ap soti vre? Serye? M pa serye? Èske w gen mizik k ap soti vre, Panch? A pa fè sa, monchè. M gen anpil bagay k ap soti. E sa k fè m di w, mwen menm, mwen soti anvan. Avan w met bagay yo deyò? Wi, anvan m met bagay yo deyò, mwen menm m soti anvan. Ok, ok, ok. Dènyè fwa m t ap gade w nan movie an, pwojeksyon movie e fim ayisyen, fim Robbie an. July 7. July 7. M wè w mete yon pantalon ki rive anba kè w. Èske w te konnen pantalon t ap fè enpak sa, ou di mwens se yon chans ou t ap pran? Punch talon, punch talon, punch talon. Punch talon. Yeah. E konsa rele stil la rele? Punch talon, punch talon. Non, men pa, okontrè, se pa menm gwo bagay. Se yon ti pichkannen m fè. Li pa menm tout sa. Sa k gen pou vini yo ap vini. But, bon, wi, m te santi m mwen menm, m te nan eleman m, sa vle di, sa m mete sou mwen an, m konnen li t ap fè enpak la e m kontan tout sa ki te fèt pandan jou a, gen anpil moun ki te kontan, gen anpil moun tou ki te santi yo on jan, men bon, sa k fèt la, l fèt deja e mwen menm m te gentan renmen tèt mwen depi byen avan. So, si gon moun ki vle anvi di m on bagay, e I'm sorry, so m gentan retire pantalon an, so jodi a m on lòt jan. On lòt jan. Alò, pantalon sa, lè m ap gade pantalon sou ou, m ap poze tèt mwen kesyon, e si pandan pantalon sa sou ou, ou te vle pipi kenbe w, kòman w t ap jere sa? Monchè, m te tou mache a daypè m anndan pantalon, pa enkyete w pou sa. Ou tou mache a daypè w? Wi, pa bliye mwen k ap host, sa vle di DJ a kanpe. Ou te k ap host sware a? Yeah, mwen k ap host sware a, la. Sa vle di fò n kite w ale wi la. Wi, ou oblije, bon. Nou oblije kite w ale? Silvouplè. Silvouplè? Wi. Antouka, pa gen pwoblèm. Se te avèk nou Atis Panch. Atis Panch, di fanatik yon dènye pawòl nou avan w al host aswè a. Priye, m swete Bondye beni nou, ret pozitif, mesye yo pa leve men sou fanm, medam yo pa leve men sou gason epi one love, krip krip krip, dan. Alèz.